Wi, pèp ayisyen, kòman nou ye? Bagay yo anpil. Mwen menm, sa k fè m mal nan koze Ayiti a, a mon avi, m pa t janm panse, m pa t ap janm imajine si t Ayiti ki ta tonbe nan eta sa a. E Ayiti te yon modèl pou tout ti Karayib la. Men, Ayisyen manke sèvo, Ayisyen manke nen, paske yo pa konn wont. Si yo ka kite 9 jak sal, 9 moun san pitye, san koutya pou yon peyi, pou y ap dirije l nan eta sa yo menm yo chita y ap gade, Ayisyen salòp. Wi, Ayisyen salòp. Sa k pase? 50% Ayisyen se visye. 50% Ayisyen pa vle travay. Y ap viv sou sa k bliye kò. Kiyès ki gon peyi k pa ta renmen l bèl? Men esklav de salon sa yo, esklav a vès sa yo, pakèt moun ki t al lekòl devan dèyè sa yo, pòv sodo sa yo, kisa w panse yo pral fè pou yon pèp? Ase moun nan sonje kote l te ye, kote l te soti. Li p ap janm mete w nan menm pozisyon avè l. Kisa w panse moun sa yo k ap fè pou yon peyi? Yon leta nan yon peyi ki la pou pwoteje e sèvi pou sekirite yon peyi, se li k vòlè. Leta vòlè pase Izo, pase Vitelòm, pase tout bandi yo. Gon dcpj menm, dcpj sa, m pa konn kote yo pran kò kaka sa, kò jak sal sa, kò djonki sa, yo mete pou bay yon pèp jistis, pou idantifye sa k byen, sa k mal. Sa k mal la, se sou li dcpj apiye. Kòm yon leta tèt kaka, yon leta san pitye, yon leta privatize avèk lè boujwa santi, lè siwo libanè, yon leta ti sousou, yon rès leta. Yo vwayaje, yo wè kòman peyi fonksyone, e yo renmen vwayaje, yo renmen al chòpin. Men pandan y ap chòpin, y ap vwayaje, y ap moute avyon pou y al manje rès kras dan blan. Yo wè kòman blan jere peyi l. Bon, san sal sa yo, san pitye sa yo, slip nan mouda yo, ou pa bezwen wè koulè l. Menm lè moun nan gen lajan, slip nan mouda l gen dwa pa pwòp. Paske pou yon fèt, pou yon leta, swadizan di leta, ki leta ki kite yon peyi nan eta sa a? Se paske yo konn manje kaka. Ni koulèv 7 tèt, ni koulèv 9 tèt, ni dcpj, ni lame dayiti, ni lapolis, ni boujwa santi, ni politisyen sal, tout se yon pakèt fatra yo ye. Se yon pakèt restan moun, restan chyen. Se sèl jape yo pa jape. Paske se yon sèl bagay ki nan tèt yo, ki nan mind yo, lajan, pouvwa. Lè n te fout andeyò, n t ap fout manje kaka bèf avèk siwo. Nou te fout konn lajan. Se pa fout katrèdtan, uitèdtan n ap fè pou n al nan mache, pou n al vann, pou nou gen de gouden nan men nou, jiskaske nou vin tounen sendenden. Bann leta kaka. Fò yo pale avè nou an chyen. Paske peyi Dayiti e pa fout pou nou sèlman li ye. Bann sarazyen, bann rat, bann kokorat, bann ravèt. Ba peyi a yon souf. Nou pa wont. Lemond ap gade istwa nou te fè. Pou se Pòtoriko nou prale, Jamayik. What the hell is that? Epi n ap di nou se doktè, n ap di nou se avoka. Men lekòl sa yo pou n t ale, pou n doktè, pou n avoka, se kaka nou t al manje. Se yon pwofesè kaka nou te gen, se kaka sèlman l moutre nou, se vòlè l moutre nou vòlè sèlman. Pa gen youn ki gen bon sans de limon lakay nou. Pa gen youn ki gen sèvo k ta di youn non, ann fè yon lòt jan. Ann drese peyi a, paske se pou nou l ye. Nou vann li avèk siwo libanè. Tout sa k pou fèt, se yo menm ki pou fè l. Bout biznis, se yo menm ki pou fè l. Dyaspora pa ka patisipe nan anyen. Ki sa k Aristide? Tout pawòl ou wè Leslie Voltaire ap fè a, ou kwè se Aristide ki kanpe dèyè l k ap di l sa pou l di? Kisa nèg dwat e gòch sa yo konnen pou yo di? Se Aristide k ap dirije Ayiti avèk tout salòp sal parèy li yo, ti visye parèy li yo, ti vòlè parèy li yo. 3 ti vòlè, 3 ti visye, 3 gang sal, 3 gang a vès k al kase ponyèt prezidan BNC a pou vòlè lajan. Leslie Voltaire fout kenbe l anba fouk li pou jere maklouklou l la k nan mouda l la. Bann salòp. N ap janm kab jere pouvwa, n ap janm kab jere pèp. Bon nou pa ka jere tèt nou bann je kaka nou ye. Lajan fè nou pap benyen, lajan fè nou pap koupe madanm nou. E vakabon k ap koupe madanm nou pou nou, k ap koupe pitit nou. Anpi nou menm n ap koupe pou pouvwa. Bann salòp. Nou fè moun, nou fè moun wont yo te egziste. Nou fè moun wont yo te ayisyen. Nou pa ka fè yon bagay, ba yon moun ki ka fè l. Nou san santiman. Kochon manje santiman nou nan po bannann. Lè manman nou te fè nou, li te siye dyòl nou a twal kouchèt ki te nan mouda nou an. Bann politisyen sal. Bann avadra, nou pa fout egziste dan le mond. Nou pa fout moun. Blan k ap griyen dan avè nou an, li gade nou kòm jak sal tou. Kòm san benyen, kòm sanginè. Nou pa respekte vizaj moun, menm jan nou pa respekte tèt nou. Nou lage moun nan yon konba san retou. Bann chyen sal. Sonje, m toujou di nou sonje se yon ayisyen konpetan, yon ayisyen de sèvo ki te bay Ayiti endepandans. Nou menm nou vin pran endepandans lan nou vann li pou degouden jiskaske nou vin tounen sendenden. Nou tounen tchòki pou n danse pou kominote entènasyonal, pou lajan avèk pouvwa. N ap siyen vye lwa devan dèyè tèt anba e nou pa menm gen lejitimite, kiyès ki te vote nou? Bann ti vòlè, bann kasèt bank. Nou pi vòlè ke bandi yo. N ap demantle bandi chak jou. Nou poko janm pran yon chèf bandi. N ap fè divèsyon lè nou fin fimen krak, lè nou fin fimen dwòg. N al jwe avèk Babekyou, n al jwe a Vitelòm, n al jwe avèk Lamò 100 jou, n al jwe avèk Ti bout ba. Bon Ti bout ba pi chèf pase nou. Bann salòp, bann chèf tèt anba. Lapolis la li menm se kaka l ap manje li menm. Nan bounda boujwa. Yo fout privatize nou, yo mete nou la pou n kontwole yon peyi, pou n jere yon pèp, anpi n al privatize avèk boujwa santi, avèk vye politisyen sal ki pa t anyen, vye don gato, lapolis ap mache dèyè l, bann fatra. Bann polis je kaka. Nou pap janm moun, nou pap janm egziste nan vi nou. N ap toujou vòlè, n ap toujou tiye moun pou n posede, paske nou pa t leve nan ras moun ki gen lajan. Nou mizerab. Malgre nou ap vòlò, n ap krible yon pèp, nou mizerab. Bann ti sousou, bann rès gason, bann gason a tanga. Nou pa gen tanperaman pou n jere peyi, nou pa gen tanperaman pou n chèf. Se sitiyasyon k fè nou polis. Paske nou pa gen devan, nou pa gen dèyè, nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Kisa w panse w ta pral fè pou yon kò polis? Vòlè pou vòlè, visye pou fè. Nou p ap janm kab menm jan ak komisè Muscadin, paske ti sousou nou ye. Y ap ban nou 1000 goud, 2000 goud pou n al kraze moun, pou n al touye moun. Bann chyen sal. Lame Dayiti a pi salòp toujou. Yon lame je kaka. Pou jan Jovenel batay pou l kreye nou. Anplis se nou k kanpe konsa. Bann Ayisyen tèt anba. Tout Ayisyen se Ayisyen, tout Ayisyen pa menm. Gen anpil moun ki pa menm jan avè nou, ki pa gen san Ayisyen. Bann salòp. Gwo premye janvye, nou fout kite yon peyi an kaka menm lè vakabon ap kaka nan mouda manman nou. Bann salòp, bann chen sal. Sa k Leslie Voltaire a? Leslie Voltaire pa yon pil pete menm. Leslie Voltaire se yon chawony si se pou mwen. Se pa mwen w ap dirije. W ap dirije tou manman w avèk ayisyen sal parèy ou yo k ap manje kras kaka nan mouda w yo. Bann chyen sal, bann malkadi. Bann vomisman chyen. Gyèt manman nou. Nou gen foli pouvwa, nou pa konn kijan pou n jere yon peyi, nou pa konn kijan pou n dolote yon pèp. Se ame n ap ame bandi, n ap ame jèn gason, jèn fanm pou nou ka vòlò. Depi gen divèsyon, lemond ap ba nou lajan pou n al boure kaka. Bann chyen. Yon loray gen pou l boule nou tout. Ase lè Bondye ap fè l pa di. Nou menm lè n pral touye yon moun, nou di nou pral touye l. Men lè Bondye ap pete fyèl nou, lè l ap pete boul ki nan mouda manman nou avèk mouda madanm ou avèk mouda pitit nou, li p ap di. Sa ni rete n ap rete n ap wè bounda nou eklate. Bann chyen. Bann kras kaka. Bann leta tèt kaka. Kolangyèt manman dcpj. Si w se leta pa gen leta nan mond lan bann salòp. Bann leta ti visye. Bann leta junkie. Bann leta ti vòlè. Bann chyen sal. Bann grapyay. Bann aryè boutèy benefis karang n ap janm chèf. Bann ti sousou. Se konsa pou yo pale avè nou anpi nou pa konn wont. Kochon manje santiman nou nan po bannann. Paske lè manman nou te mete nou nan yon kay nou te piti li pa t gen moun ki pou siveye nou. Lè nou kaka nou manje kaka a. Ki vle di nou pran Ayisyen pou kaka parèy nou. Se nou k kaka. Se nou k se yon gouvènman kaka. Yon kò teworis kaka. Bann chyen sal. Koulangyèt manman Aristide, koulangyèt manman Leslie Voltaire, koulangyèt manman lame Dayiti, koulangyèt manman polis nasyonal, zokoko kalangyèt manman boujwa santi siwo libanè. Babay pèp ayisyen, ayibobo. Viv Guy Philippe, viv komisè Muscadin an chè e an os e an chante. Babay.